Bonjou ansanm avèk tout moun e bonswa tou, sa depan lè videyo sa ap antre lakay ou. Jodi a mwen vle pale avèk pèp ayisyen an e mwen vle felisite l tou pou fòs li avèk kouraj li. Malgre tout mizè, tout soufrans, tout kalamite n ap antreprann ann Ayiti, men nou rete vijilan. Malgre mwen se yon moun ki pa renmen vyolans, men nou pran twòp mizè, nou pran twòp soufrans. Pèp la nan pwòp peyi l, li tounen yon nomad ladan l. Sa vrèman di. Olye lòt nasyon ta vin ede nou, ki di se grand pwisans ki vwazen nou. Kisa yo fè? Y ap bote nou pa pil, pa pakèt, pou yo fè nou kite lakay nou pou kraze peyi nou byen. Pa bliye pèp ayisyen nou gen yon bon peyi. Ayiti se yon bon peyi li ye. E si m ta byen konprann, Ayiti se yon peyi ke se nou menm sèlman ki genyen peyi sa. Pa gen lòt moun nan mond lan ankò. Se sa ki koz ke yo jalou de peyi nou. Yo lage gang pou manje nou nan peyi a. Si peyi grand pwisans yo ki di yo fè batay sesi laba, epi pa menm gen 2000 gang an Ayiti k ap bay moun pwoblèm, k ap teworize yon popilasyon konsa nou pa ka jwenn èd yo. Sa vle di manti, yo pa yon grand pwisans vre. Se kraze yo bezwen kraze nou. Yo rayi nou, yo jalou de nou menm paske nan peyi yo, fòk nou chita pou nou travay, pou n ap peye bil chak mwa. Ou achte yon machin ou poko janm ka fin peye l. Pafwa ou mouri, machin nan, bil machin nan poko fin peye. Ou achte yon kay, ou still ap peye kay. E kay la ou pa ka pran l, ou pa ka kraze l, ou pa ka fè anyen ansanm avè l. Tout se vòl òganize nèt n ap viv nan mond sa, nan sosyete sa, nan peyi sa n ap viv la. Jounen jodi a, pèp ayisyen, jan nou kanpe a, kanpe nèt. Pa gen, pa gen, pa gen, kòman menm, pa gen kanpe menm. Ale nèt ale. Gonayiv, Tigwav, Okap, tout kote nèt. Leve kanpe, leve kanpe pou nou mete pè Lebren sou bandi yo paske nou pran twòp. Kounye a m tande Nasyonzini ap pale pou kisa? Sa l te fè pou nou, ki èd li ba nou, dat bandi ap touye nou. Kounye a kon popilasyon an dedouble kounye a, y ap tire bandi, y ap brile yo, kounye a m tande wi, fòk gen yon fòs entèvansyon ki pou vini Ayiti. Pou fè kisa? Dat n ap soufri, dat n ap pase mizè, èske w te sonje nou, èske w te vin ede nou? Nou pa bezwen fòs etranjè ankò. Pèp la kapab. Nou fè 86, nou fè 2004, nou ka fè 2023 tou pèp la. Se mache pran bandi yo, sa k gen zam, mete zam nou deyò. Kawotchou nou nan men nou, manchèt nou nan men nou. Pran boutèy, plen yo sab, si nou ka jwenn piman, mete piman ladan yo, mete dlo lamè ladan yo pou n kraze tèt bandi. Pran wòch, pran bayonèt, pran fwenn nou, moun ki gen gwo kouto. Se pou nou fini avèk rèy bandi nan peyi a. Se pa sa nou ta vle non, men nou soufri twòp, nou pa gen moun k ap ede nou, nou oblije defann tèt nou. Ayiti se peyi nou n ye. Lè nou lakay nou, se la nou santi n byen, se la nou santi n viv byen, se la nou fyè, se fyète nou. Li lè li tan pou n sòti nan soufrans nou ye a. Li lè li tan pou n di ase avèk bandi, avèk gang, avèk asasen, avèk kriminèl. Epi aprè sa, nenpòt moun ki ta vle vin poze kandida nan peyi a, fè l ba nou plan politik li. E tou, pandan l fin ba nou plan politik li a, fò n veye anwo, veye anba. Èske se pa tchoul blan, èske se pa pou blan l ap vin travay nan peyi a? Fèt atansyon, pa gen kanpe la menm, kontinye nèt ale pèp ayisyen. Mwen felisite nou pou kouraj nou, kontinye ale. Se te Dadou pa w. Ou menm ki jwenn mesaj la, pa bliye pataje l, pataje l, pataje l tout kote nèt.